Mwa de jen se sizyèm mwa nan lane an, kote ladann nou pral jwenn anpil sen ki pral fete. Mwa de jen an pote sèlman 30 jou. E nan 30 jou sa, dènye dimanch nan mwa de jen an, n ap jwenn fèt dè pè. E atravè videyo sa n ap di chak papa deja bòn fèt dè pè. Jis avan ke nou vanse nan videyo, nou pa t ap pa pran le swen, le tan pou n salye chak grenn fanmi ki toujou rete konekte ansanm avèk nou. Mèsi a chak grenn fanmi ki toujou kreye yon tan pou gade videyo nou yo, pou pataje videyo nou yo, pou like videyo nou yo. Mwa de me ki sot pase an, youn nan sen ki te enpoze l plis, se te Notre Dame de Fatima. Se sa k fè nou toujou pran le swen, nou di boul sen yo toujou siveye l lavèy fèt sen an, jou fèt sen an, e tout demen si Dye vle ou kapab toujou jwe boul sen sa. Lane dènyè gen 3 sen nou pa ta arive ajoute ki se Sen Pyè e Sen Pòl ki yo menm reprezante kòm 2 pilye de legliz e rekoni pa la tradisyon kretyèn. E twazyèm sen nou pa t arive ajoute se te Sent Notre Dame du Perpétuel Secours. Jan n ap di w rete nan fen videyo an pou al dekouvri ansanm avèk nou tout sen sa yo ki yo menm pral fete avèk tout boul ke yo pote pou mwa jen 2023 sa. Pataje pou nou videyo sa epi pa neglije kite yon like pou kapab fè ti kè nou kontan. Woy! San pa pèdi tan nou pral gade ansanm tout sen ki pral fete ak tout boul yo pou mwa jen 2023 sa. 2 jen n ap jwenn yon sèl sen k ap fete. 2 sen ke n ap jwenn k ap fete se Sen Jisten, ki li menm boul ke l bay se 81 18 45 54 32 23. Liy ke Sen Jisten pote, sen sa pote se 78 87 90 09 epi li pote 2 maryaj, 32 pa 45, 45 pa 81. Epi li pote yon loto 3 chif ki pa lòt ke 645 654. Le 4 jen n ap jwenn dezyèm sen k ap fete, se yon sent ki se Sent Clotilde. Sent Clotilde, boul ke li pote se 33 31 13. Liy sen sa fanmi yo se 40 04 88. La fanmi. Maryaj ke Sent Clotilde pote se siveye 33 pa 40 ki renmen sòti lè sen sa fete 33 pa 04, 31 pa 40, 31 pa 04. Loto 3 chif ou kapab siveye lè sent sa fete ki se Sent Clotilde se 333 331 313 640 604. Twazyèm sen nou genyen k ap fete pou mwa de jen an se 8 jen ke l ap fete, n ap jwenn Sen Medard ki li menm pote boul sa ki pa lòt ke 83 38, boul Sen Medard ankò se 29 92 epi 02 20. Liy boul sa yo se 74 47 10 01. Epi maryaj pou siveye lè Sen Medard ap fete le 8 jen se 74 pa 02, 02 pa 29, 10 pa 29, 83 pa 29. Loto 3 chif ke sen sa li menm pote se 883 838 902 920. Katriyèm sen nou gen k ap fete pou mwa jen an se Sent Antwàn de Padou. Sent Antwàn de Padou, boul ke l pote se 56 65, 24 42 epi 36 63. Liy boul sa yo se 67 76, 68 86, 18 81. Epi maryaj pou siveye lè Sent Antwàn de Padou ap fete se 89 pa 76, 36 pa 86, 89 pa 86, 36 pa 56. Loto 3 chif ke Sent Antwàn de Padou pote se 476 467, 424 442 epi 486 489 epi 656. Sizyèm sen ke nou gen k ap fete se le 18 jen ki pa lòt ke Sen Leyons. Boul ke Sen Leyons pote se 90 09, 87 78 79 97. Liy boul sa yo se 67 76, 92 29 epi 86 68. Maryaj pou siveye lè Sen Leyons ap fete se 67 pa 90, 87 pa 90, 87 pa 79. E sen sa renmen pote yon bo loto. N ap raple w bo loto se lè. tou lè 3 boul li yo sòti. Boul loto pou siveye, lè Sen Leyans k ap fete le 18 jen, pou siveye se 90, 79 87, 67 87, 90. Se 3 boul sa yo pou siveye le pli souvan nan boul loto. Epi, kanta loto 3 chif pou siveye, se 590 ki renmen sòti epi 779. Setyèm sen ke n ap genyen k ap fete se le 24 jen, se Sen Jan Batis. Boul ke Sen Jan Batis pote se 92 29, 24 42 epi 18 81 konn sòti tou. Liy boul sa yo se 88 epi 66. Loto 3 chif pou kapab siveye lè Sen Jan Batis k ap fete le 24 jen se 492, 429, 424, 442 epi 618 681. Li pote yon loto 4 chif pou siveye. Le pli souvan gen anpil moun ki renmen fè opsyon 3 ansanm avèk loto 4 chif sa ki pa lòt ke 92 08. Tousuit aprè le 25 jen, dènye dimanch nan mwa de jen an, n ap jwenn fèt dè pè. N ap pwofite di bòn fèt avèk tout papa yo. Boul papa se 55 90 09. Ou kapab toujou jwenn yon ti loto 3 chif ki se 990 909 oubyen loupin nan ki se 690 609. Ou kapab toujou siveye 555 lè fèt dè pè. Le 27 jen, n ap jwenn Notre-Dame du Perpétuel Secours k ap fete. Boul ke Notre-Dame du Perpétuel Secours pote se 26 62 12 21 09 90 06 60. Liy boul sa yo se 33 45 54. Maryaj ke Sainte Notre-Dame du Perpétuel Secours pote se 12 pa 06, 10 pa 09, 26 pa 33. Loto 3 chif ke Sainte Notre-Dame du Perpétuel Secours pote se 206 260 233 212 221. Le 29 jen, n ap jwenn fèt Sen Pyè e fèt Sen Pol. Boul ke Sen Pyè avèk Sen Pol pote se 92 29 16 61 32 23. Ou kapab toujou jwe. Liy boul sa yo se 78 87 74 47. Epi maryaj Sen Pyè e Sen Pol, ou kapab toujou jwe 92 pa 16, 78 pa 74, epi yon loto 3 chif ki pa lòt ke 616 661. Dènye sen ke n ap jwenn pou mwa jen an se Sen Marsyal k ap fete le 30 jen. Boul ke Sen Marsyal pote se 25 52 62 26. Liy boul sa yo se 70 80 96. Maryaj Sen Marsyal un peu varye, ou kapab toujou siveye lè sen sa fete 25 pa 87, 60 pa 96, 83 pa 80, 82 pa 62, 87 pa 60, 33 pa 08. Epi loto 3 chif pou siveye lè Sen Marsyal ap fete se 0 70 080 060 epi 162. Yon gran mèsi a chak grenn nan nou ki te rive nan fen videyo sa. Se te tout boul sen sa yo k ap fete pou mwa jen 2023 ke nou te pote pou ou. Mèsi avèk ou menm ki te kite yon like, mèsi avèk ou menm ki fèk abone a chanèl lan, e mèsi avèk ou menm ki va pataje pou nou videyo sa ak yon fanmi, yon zanmi. Babay tout moun, nou renmen w anpil, randevou pou yon lòt videyo.